Jodi a la nou wè travay yo ap avanse e nan ki nivo nou ye la e kòman sa ye? Mwen di bonswa lemond, bonswa tou lè jounalis ki toujou fokis sou sa k ap fèt atravè peyi a. Espesyalman sektè dyaspora a, m pa p janm sispann salye nou espesyalman paske nou vrèman salitasyon espesyal nou an li pa ka pa la. Sa l ye pou jodi an se jan chèf la pote deja diskite yè. Pou konsènan konstriksyon an pou l te koule, men m p ap ban nou manti, m p ap ba tout zanmi dyaspora yo k ap envesti manti, mwen te oblije apiye m, e pa paske m pa konnen sa m ap fè a, e pa paske tou, paske m gen yon dyaspora ki te rele m ki di m sa, li di enjenyè poukisa ou apiye chèf Papo, chèf Papo pa yon, pa konn anyen nan domèn nan, li menm li te ka chwazi di l, men kanmenm fòk ou gen sans de responsablite. E lè w ap travay an ekip, se pa nenpòt bagay moun nan ka di bagay. Brèf, men kanmenm mwen te ankò kenbe nou ale ansanm avèk li, men m te konnen jodi a li te nètman enposib pou nou te kapab avanse. E fòk nou wè, se jodi a la, mwen menm mwen met cho pou gen elektrisite a k ap manyen, e nèg yo ap travay nan elektrisite a, plonbye a ankò, e se deja prèske tèmine la tou pou plonbye a. Demen si Dye vle, akou si, kounye a la, pou mwen menm, byenke planifikasyon an deja fin fèt kounye a la, aktyèlman la nou fin konsète ansanm avèk mesye kontraktè yo. Jiska prezan kloz la poko ka fin fèt vrèman, paske kòb yo mande a, paske se 2 ekip, kòb yo mande a, nou menm se pa lè m te vin kontwole kantite mèt kib beton ke m pral, volim beton ke m pral genyen an, mwen te vin wè anviwon 258 mil konbyen goud yo te ka koule. Men malerezman, nèg yo ale nan yon ti jan twò wo ansanm avèk nou. Men nou di yo desann, poko gen ki parèt ditou, poko gen kòb ki disponib, men m te di yo desann nan volim lan pou mwen. Kounye a la m te voye yo al konsète antre yo menm menm pou yo konnen kisa y ap fè pou nou konnen. Men pou mwen menm, e mentenan pou teknikman, teknisyen yo deja di m ke alèz demen si Dye vle, m ap ka koule. Chapant lan ankò deja mete l a dispozisyon, li di ti touch ke l genyen yo pral fè a, Se yo menm ki di m ke m ka koule. Ou wè kounye a la, yn fwa chapant di ke m ka koule, ti bagay genyen yo, yo pa twò grav. Teknisyen ankò, elektrisyen an di m ke m ka koule. Plonbye a deja di m li demare pye m. La m ka kanpe ouvètman pou mwen menm demen si Dye vle. Se sèlman mwayen pou kontraktè yo sèlman depi li disponib demen si Dye vle m ap koule. Paske san mwayen kontraktè yo, m ap pè fè l. Paske nèg yo ka kale mwen. Dènye enfòmasyon te fè kwè pwoblèm malaksè tou te ralanti travay yo. Èske nou gentan set up afè malaksè tout bagay? Toutafè, se youn nan rezon, tankou a menm talè a menm mwen te genyen chèf Filex ansanm avèk mwen, avèk yon lòt patnè ankò, pou konsènan malaksè a, sa se asireman, e pou malaksè a nou gen tout chans, nou gentan sanse prèske oke. Paske sa k fè m di prèske oke, e paske l poko la. Li poko la, men moun nan li menm li deja sanse fin travay ansanm avèk nou. Kòb la poko nan men l sèt, men li tyen aske li pa gen pwoblèm, l ap livre malaksè yo, epi demen si Dye vle pou nou kapab rann li kòb li. Pou malaksè, pou demen si Dye vle, se ke kòm misye deja fè n santi demen maten bonè gen posiblite l ap gentan livre nou sou espas la, n ap gade kisa n ap fè pou nou kapab jwenn li sou espas la. Ou sot mansyone yon kòb la, enjenyè. Kòb pou malaksè a? Non, ou kantite kòb pou dal la koule. Bon, se te yon afè de 258 mil goud. E pa sa, chèf Felix? Ou konnen mwen pa kenbe tout chif yo, non. Se yon afè de 258 mil goud. Nou te prevwa pou beton an te arive koule. Men malerezman, nan nivo nèg yo kanpe ansanm avèk nou an, yo vrèman poko fin, nou poko fin oke vrèman. Men jiskaprezan, sa nou te mande a, kit yon nèg vle, kit ou pa vle l, li kou koule beton an. Li kou ta koule. Men kounye a la, poko gen, selon sa chèf Papo di mwen, e Lynx tou, yo fè m santi tou poko gen mwayen vrèman nan men yo jiskaske pou m ta fè kloz la nèt ansanm avèk yo, paske se an ekip. Byen ke m ap konsète ansanm avèk yo la avan ke m deplase, pou m konnen definitivman konbyen yo gen nan men yo, osinon èske poko gen kòb sa k vini ditou, ou pa konprann? Se jis mwen menm pou m bagay. Men pou mwen menm, demen si Dye vle, teknikman palan, yn fwa teknisyen yo di m ke yo prè, la m ka kanpe ouvètman pou mwen menm, demen si Dye vle, se sèl mwayen sèlman ki ka enpeche beton sa a koule. Pou fenèt ou te di ou t ap fè a, nou wè travay sa pa fèt. Sa k pase menm, enjenyè? E efektivman, e pou fenèt yo, anpil moun ap fè kesyon. Men m di nou estratejikman palan, m pa ka livre yo konsa. M pa ka livre yo nan laprès. Paske mwen menm, a mon grand étonnement, e depi le mwa novanm, m pa t janm mete pye m Menm la, Dahabong, à mon grand étonnement, e pandan m ap rantre Dahabong avan yè, je crois, m te gen yon ijans, fòk mwen te ale, e m twouve anpil kesyon. Men Dieu soit loué, nou ankò, nou gran timoun, nou reponn yo, e nou pale ansanm avèk yo, e yo ta menm rive fè santi yo ke bon, fò m ta pran menm yon demi jounen prizon. Ou konprann? San m pa vole, san m pa anyen. Men Dieu soit loué, men m te konprann yo, m te wè tout bagay kòman sa te pase. Sa fè pou rezon de sekirite, gen yon pakèt bagay nou oblije pa ka livre. Ok? Nou pa ka livre. Men sèl bagay, tout dyaspora yo mèt rete tèt frèt. M ba yo garanti. An tèm de estrikti, an tèm de enfrastrikti, an tèm de kòb ke y ap envesti a, lè yo vini, y ap wè, e resamman, sa yo te wè a, genlè, sa yo te panse a, sa yo wè a, y ap wè sa yo te bezwen an, se li y ap jwenn. Sa vle di ou jwenn, ou pale de atak, ou jwenn lòt bò a, pa vre? Bon, kanmenm, se yon atak li ye. Paske mwen p ap ba w manti, si yon chèf ka kenbe w, san li pa kenbe anyen nan men w, epi li pran w, li rantre avè w nan yon depo pou y ap kesyone w, epi rele lòt moun, rele lòt, se ke se yon atak ke l te ye. Men, nou pa pale lang lan, men se lòt bò a nou te itilize, nou defann nou. Nou sòti, e aprè, mwen menm, m t al mennen envestigasyon, m twouve koz lan. E pa pli fòt rezon, yo gen rezon yo. Yo gen rezon yo, men nou pa pè. E nou p ap janm pè. Selon ou menm, atak sa yo, sa vle di se pa rapò avèk travay sa? Bon, mwen menm se sèl bagay m pa renmen fè. M pa renmen jan de bagay sa yo, m toujou jere yo pèsonèl, paske m gen kapasite pou sa. M p ap ba w manti, m gen kapasite pou sa, m ka jere yo pèsonèl. Sa vle di kisa? Hein? Sa vle di kisa? Oh. E lè m di m ka jere mwen pou kont mwen, m kapab di w, Dominiken pa ka panike. E ni nan nivo diplomasi, ni nan nivo estrateji, ni nan nivo bagay, non, yo pa kapab. Ou konprann? Yo pa kapab. Ki vle di, Bondye fè m yon, ban m yon don pou sa. Ki vle di m ka jere ti sa yo a, sa fè yonn nan bagay, m pa tèlman lage. Sa k fè m lage, se paske ou fè m kesyon sou fenèt yo. E se sa k fè m di, oke, men sa k bagay, pou rezon estrateji, nou p ap di tout bagay pou konstriksyon sa. Paske gen twòp menas ki yon ti jan sou balans sou sa. Oke? Sa w di a vrèman enpòtan, piske nou konnen manman lavi gen gwo atak yo gen pou yo fè sou li, gen gwo menas. Èske ou panse ou fè pati de moun sa yo tou, enjenyè? Bon, kite m pa di l mwen fè pati an, paske se pa premye moun ki viktim pou afè kanal sa. Mwen gen agwonòm Loubert, resamman yo te pran machin li lontan, pa lontan la, yo te pran machin li. Pandan l ap rantre, paske ou konnen tout jounen nou sou kanal la la, e nou gen yon bagay ke n ap pwone ansanm, nou toujou ansanm. Agwonòm Loubert sibi, bon jou a li se kidnape yo te kidnape misye menm. Ok, e m te parèt, m te bay yon pwen de près sou, nan pon an lòt bò a, sou bagay sa. Ki vle di se pa yon sèl moun k ap sibi, sitou pou sa. Men, yon sèl bagay m te ka di chak grenn Ayisyen, chak grenn dyaspora. Kit ou te gen trezò lòt bò a, sa w te ka genyen lòt bò a. Gen yon bagay, eseye tann li. E sa m pran kouraj pou m di l. E sa m pral di a pral ka fè kèk moun doute de mwen, kiyès, swa de n ap okipe Dominique ankò. Gwo deklarasyon fè la. N ap okipe yo ankò. Pase ale a leksè twòp. Eksè a vin twòp. E sa ap fèt, l ap refèt ankò. E se hèn sa a ki mennen sa jis jounen jodi a. Luis Abinader vin eklate hèn nan. Men menm li menm li fin eklate, li pa konn sa l eklate. Li gon bagay ke l atake l pa konnen l. Pafwa lè w wè yon lyon ap dòmi pa teke grenn li. Non, eskize m ekspresyon. Yon pwofesi? E definitivman, an nou fè yon aranjman. N ap rete, an nou rete soude sèlman mesye, an nou rete pozitif pou yon nouvèl Ayiti. Nouvèl Ayiti posib. Li pa enposib. E pèsòn moun p ap ka kanpe l ankò. Nou fè m kite ang kote m te ye a mesye. Pèsòn moun p ap ka kanpe l ankò. Li posib. Sa ki vle mete men, mete men. Sa k pa vle, rete, rale kò w. E si w mete men w an trèt, retire men w. E nou pa bezwen anpil moun pou Ayiti sòti kote l ye a. Pe. E pe yo, yo te mèt atravè lemonn. E yo nan lemonn wi. Lè pou yo tout reyini, yo tout ap reyini yon sèl kote. Finalman, nouvèl Ayiti a derape. Mèsi. Mesye nan konstriksyon m te ye nou deranje. Dakò, mèsi enjenyè. Mèsi enjenyè. Ebyen oke, nou la, demen si Dye vle ap gen plis bagay. Ok. Bon bagay. E vwala, bonjou, bonswa, fidèl entènot. Ankò yon fwa, nou twouve nou nan kay Bsap la. Ou kab remake, e se fisèl k ap mare la, ebyen, e pou ke e dal la li menm li koule, ok. E pa bliye pou monte e anba paj la, pa neglije e pataje, kòmante, kite yon like, ebyen, e pou kapab e sipòte e travay ke nou menm e n ap fè a la. e kòman sa li menm li ye e sou kanal rivyè Masak la. Medam e mesye, ok, e n ap kontinye swiv e kòman sa ye. Ok, e BSAP nòmalman yo pral monte drapo, medam e mesye. Ebyen, e n ap kontinye swiv e kòman sa ye nan kanal rivyè Masak la. Ok, pa bliye ou sou Wisler Design, ou menm ki tonbe anba videyo sa, pa neglije pataje, pa neglije kòmante, kite yon like, kite yon kòmantè nan sans sa pou kapab sipòte travay nou menm n ap fè a la, ok.